Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, e ke Lesentespri vin pou pote limyè sou tout konpreyansyon nou, e ke nou vin pou genyen kouraj pou nou mete l nan pratik, pou nou chwazi kòrèkman selon tout sa ki fè li plezi. Gade byen, e mwen vle pale sou bon kalite konfyans, lafwa entelijan, lafwa ki n ap fè yon evalyasyon, ki n ap medite sou tout sa ki ekri nan Bib la, ki nou evalye kalite konfyans konsa, ki se yon konfyans ki Sentespri ap ban nou, ki se pa yon lafwa nan santiman, nan emosyon, se pa yon lafwa nan santiman, anpil moun ap di, a, m ap santi yon bagay, m ap santi tèl lòt, tèl bagay, se pa konsa, mezanmi. Lafwa entelijan, nou kwè sou tout sa ki nou pa wè. Se nan menm sans, nan menm sans lespwa, lespwa entelijan, lespwa entelijan, ou ap espwa ak pasyans. Men lespwa nan santiman, lespwa nan kè, sa se yon kalite lespwa ki moun sa yo va genyen enkyetid, ki moun sa yo va gen enkyetid nan kè yo. E moun sa yo ap pèdi. Poukisa? Paske yo ap melanje. Yo ap melanje konfyans ak enkyetid. Lafwa entelijan, nou va genyen yon lespwa ak pasyans. Lafwa entelijan, lafwa entelijan, n ap tann sou tout sa ki nou p ap wè. Paske si n ap tann sou yon bagay ki n ap wè, se pa yon lespwa vrèman. Konprann? Lafwa entelijan ap enplike yon lesperans ak pasyans. Se pa enkyetid. Lè sa a, nou te pale sou sijè sou lafwa entelijan, e epi ti kras moun ap mache anba bon kalite konfyans, malerezman. Pa egzanp, anpil moun ap desann nan lanfè ak konfyans, men yon fo konfyans yo t ap demontre devan prezans Bondye sou latè anvan yo mouri. Konprann? Anpil moun ki gran nèg sou latè te mouri, te ale nan lanfè, nan lanfè pa gen richès. Bon, nou va pale sou lafwa entelijan. Asaf, e nou te pale nan mèkredi, nan sèvis mèkredi, Asaf se te yon nonm de Dye. Li t ap mache nan krentif devan prezans Bondye. Li t ap mache kòrèkman. Li t ap mache dwat sou tout karaktè li. Konprann? Sitèlman ki li te ekri anpil sòm. Li te ekri anpil sòm nan Bib la. Sòm 73, nou te medite yè nan sèvis mèkredi, se te yon sòm ki Asaf te ekri. Men, te rive yon epòk ki Asaf te di konsa nan vèsè 2, men pye m glise, li manke chape, ti kras mwen tonbe. Paske mwen te anviye sò moun k ap fè grandizè yo lè mwen te wè jan mechan yo alèz. Konprann? Yo pa gen pwoblèm, yo pa malad, yo byen gra. Konprann, mezanmi? Mezanmi, Asaf, tèks biblik sa a, se ekstraòdinè pou nou medite. Asaf te genyen imilite paske li te konfese feblès. Sòm sa a, se bon anpil pou nou anseye tout moun k ap anviye mechan. Konprann, paske yo ap anviye tout sa ki lòt moun genyen, paske anpil moun ki deja sòti Bondye ap. ap manke nan menm jan konsa. Mezanmi, m ap sorry, se pa paske m ap eseye pase moun nan betiz. Se paske m ap obsève ki anpil moun pa gen matirite espirityèlman devan tout sitiyasyon yo ap pase. Paske sa se yon reyalite, yon bagay ke mwen te aprann depi mwen jenn, depi mwen te kòmanse nan lafwa, mwen te aprann yon bagay, mwen te aprann sou sa, ki mwen bezwen wè sèlman pou Bondye epi sitou sa ki mwen menm bezwen fè. Konprann? Mwen te bezwen, mwen te aprann ki mwen te bezwen pran swen nanm mwen. E menm si sa, anpil fwa mwen te tonbe, mwen te fèb. Poukisa? Paske lè n ap fikse atansyon nou sou lotèl Bondye, n ap mache ak lasirans. Men lè n ap devye je nou sou lotèl, nou va mache nan fèblès. Poukisa? Ban m di w senpleman paske ou ap meprize, ou ap meprize tout sa ki ou bezwen fè pou ou kòmanse egzamine lavi lòt moun. Konprann? Mezanmi, lè nou, se tankou yon adolesan, yon adolesan ap pran anpil move desizyon. E tout moun ap fè konsa, malerezman. Men, gras a Dye, Sentespri se bon anpil. Sentespri te gide m nan tout sitiyasyon mwen te pase nan tan lontan. E Sentespri te pèmèt mwen te rekonèt fèblès mwen, pou mwen vin aprann kreye yon kominyon plis ak plis ak Bondye. Nan menm jan nan yon konparezon, mwen vle fè yon konparezon, lè yon ti bebe ap aprann mache, l ap tonbe anpil fwa, men l ap kanpe ankò jiska yon moman ki li va mache, li va kouri, li va genyen fòs nan janm li yo. Nan menm jan espirityèlman, lè n ap itilize lafwa entelijan, lafwa n ap medite, nou va mache byen. Bon, pwofèt, mwen ka di konsa, pwofèt Asaf, malgre li te yon nonm de Dye, li te yon nonm de Dye, li te tonbe. Li te tonbe nan tantasyon envye. Men, li te tonbe nan tantasyon envye paske li te kòmanse fikse atansyon li sou tout mechan. Lè sa a, mezanmi, Satan pa kapab, pa gen dwa touche, pa gen dwa touche sou pèsonn ki deja sòti Bondye. Lè sa a, Satan pa, malgre Satan pa gen dwa touche sou yo, Satan ap lanse move lide, Satan ap eseye, menm ki pi lwen, Satan ap lanse anpil sitiyasyon pou moun sa yo mache nan distraksyon. Satan va kreye yon sitiyasyon arebò moun ki deja sòti Bondye, li va kreye lòt sitiyasyon nan lòt kote, paske li vle tire atansyon nou. E Satan ap fè konsa atravè tout moun k ap mache, k ap sèvi l, tout moun k ap mache, tout grannèg ki gen anpil richès, men yo pa genyen kominyon ak Bondye. Satan va itilize moun sa yo. Men bon, men moun sa yo, malgre moun sa yo k ap sèvi Satan ki gen richès, moun sa yo ap mache vid espirityèlman. E apre yo mouri, yo prale pou lanfè. E nan lanfè pa gen richès, gen sèlman soufrans, gen toumant. Konprann? Nan menm jan, se tout moun mechan, tout moun ki pa gen krentif pou Bondye. Lè sa a, ki jan mwen menm, mwen menm ki deja sòti Bondye, mwen ki deja resevwa batèm nan Sentespri, yon moun ki gen bon konsyans sou tout sa ki kòrèk, tout sa ki pa kòrèk, ki jan mwen va pèdi tan mwen pou mwen fikse atansyon mwen sou tout moun k ap mache nan mechanste? Konprann, moun ki gen lò, gran nèg, moun k ap poze tèt li yo kòm gran nèg, moun ki gen anpil bon kay, e tout sa ki lemonn ap ofri. Non, mwen pa gen dwa fè konsa. Mwen pa kapab fikse atansyon mwen sou tout moun sa yo. Non, mwen va mache devan prezans Bondye. Se petèt sa ki Bondye ap di atravè sèvitè li. Bondye te di atravè Salomon, nan liv Pwovèb, chapit 4 epi vèsè 23, pase tout lòt bagay. Veye byen lide k ap travay nan tèt ou, paske se yo k ap di w ki jan pou w viv. Nou pa gen dwa anviye lòt moun, mezanmi. Pa fikse atansyon ou sou tou sa ki lòt moun genyen materyèlman. Pa anviye lòt moun. Kite yo, kite yo. Gade tèt ou. Pran swen tèt ou menm. Paske lè n ap obsève tèt nou, sou tou sa ki nou bezwen fè pou fè Bondye plezi, deja se lè n ap pran swen nanm nou. E sa se yon responsabilite tèt nou menm. Pa egzanp, mwen menm se responsab pou mwen pran swen tèt mwen devan prezans Bondye. Si mwen kòmanse mache nan distrè, respekte tout sa ki lòt moun ap fè, mwen va mache nan distraksyon, e Satan vle m ap mache konsa. Men mwen pa pral, men mwen p ap fè konsa. E ou pa gen dwa fè konsa tou. Men si ou genyen bon konprann, nou tout ki vle resevwa lavi, nou tout ki vle resevwa lavi ki p ap janm fini an, paske ou resevwa lavi ki p ap janm fini an, se pa yon bagay ki ou va resevwa nan tout fason. Se pa konsa, mezanmi. Lavi ki p ap janm fini an, sa se yon bagay trè difisil. Jezi te di ki pòt pou nou antre nan lavi ki p ap janm fini an, se, konprann tout sa, se pa yon pòt laj. Konprann? Men moun ki vle antre nan pòt lavi ki p ap janm fini an, pòt se pa laj. Se petèt sa nou bezwen demontre krentif devan prezans Bondye. Pou nou pran swen lavi nou devan prezans Bondye. Paske nanm ou va egziste pou tout tan. Men kò nou va peri apre nou mouri. Men nanm nou, mezanmi, se etènèl. E Bondye te ban mwen otorite pou mwen sove, pou mwen pèmèt li sove m, oswa pou mwen anpeche li sove m. Si mwen chwazi kòrèkman, mwen va pran swen nanm mwen. Konprann, anlè tout bagay. Mwen vle genyen ou pou Bondye, men anvan mwen vle pran, m ap pran swen tèt mwen. Konprann sou sa, mezanmi. Ah, mezanmi, gen yon diktè nan pòtigè ki di, ki lè mwen bezwen chwazi, mwen va chwazi pou mwen premyèman. Sou la, respekte lavi ki p ap janm fini an, mwen va pran swen tèt mwen premyèman. Poukisa? Paske mwen bezwen, mwen swaf pou mwen kenbe fèm jiska lafen. Konprann? Ah, mezanmi, m ap fè egzakteman konsa, respekte lavi m. Lavi ki p ap janm fini an. Mwen va mete lavi m, mwen va pran swen tèt mwen anvan mwen pran swen kèk lòt moun. E mwen bezwen pran swen pou mwen kenbe fèm jiska lafen. Lè sa a, Asaf, li te rive nan yon moman ke li te di, men pye m glise, li manke chape, ti kras mwen tonbe, paske mwen te anviye. Pwoblèm, li prèske tonbe, paske li te anviye. Se yon moun k ap fè grandize yo. Konprann? Li te kòmanse panse, si mwen, Bondye mwen, moun se mechan, men moun sa yo ap genyen anpil richès, e mwen pa genyen. Konprann tout sa? Men, li t ap genyen prezans Bondye, ki se pi gwo pase tout richès gran nèg nan epòk li t ap genyen. Konprann, li t ap genyen yon richès pi gwo pase kèk richès yo lòt moun t ap genyen. Men li te distrè respekte tout bagay sa yo nan epòk sa a. Konprann? Ah, mezanmi, pa gen yon richès ki se plis pase prezans Bondye. E Asaf pa t genyen nan moman sa a, li pa t genyen vizyon konsa. Men apre, Bondye te louvri konpreyansyon li, e li te mache byen. Gras a Dye, m konprann. E paske nou fèb, nou fèb, nou fèb. Nou tout fèb, tout moun fèb. Nou se konsa, mezanmi. Nou se tankou yon krich. Nou se tankou yon krich. Tèks biblik ap di ki tout moun k ap mache nan lafwa bezwen veye tèt li menm pou pa tonbe, pou pa janm tonbe. Men, nan toudenkou, Asaf te rekonèt ke li t ap fikse atansyon nan yon kote pa kòrèk. Nan vèsè 17, 17 di konsa, Jouk lè mwen te al antre lakay ou pou m wè jan mechan yo gen pou yo fini. E menm bagay sa a k ap rive avè w, mezanmi. Lè ou antre nan kay Bondye, sa vle di, lè ou resevwa batèm nan Sentespri, lè ou resevwa batèm nan Sentespri, lè sa a ou va konprann. Li te di, Jouk lè mwen te al antre lakay ou pou m wè jan mechan yo gen pou yo fini. Wi, ou mete yo sou yon chemen glise. Ou fè yo tonbe epi yo fini. Lè sa a, mezanmi, tout zanmi m yo, petèt w ap mache anba yon moman difisil, difikilte. Nan menm jan apot Pòl te pase, nou te pale nan lòt opòtinite, apot Pòl te pase moman difisil. Men, Bondye te di, se favè m deja ase pou ou. E Bondye ap pale nou nan menm jan. Nou pa gen dwa gade lòt moun, fikse atansyon nou sou lòt moun pou nou mache nan distrè nou. Bondye pèmèt n ap pase anba pwoblèm. Gras a Dye. Bondye pèmèt n ap fè fas a pwoblèm. Gras a Dye. Bondye pèmèt nou genyen anpil pwoblèm. Gras a Dye. Paske tout pwoblèm n ap pase, bon, ap fè nou mache san distraksyon. Konprann? Respekte lafwa entelijan. Se lafwa entelijan ki fè nou gen aksè prezans Bondye vrèman. Men si nou pa t genyen pwoblèm, si nou pa t genyen pwoblèm, nou ta mache nan distraksyon. Men pwoblèm fè nou, si nou gen, si n ap itilize lafwa entelijan, pwoblèm va fè nou mache san distraksyon. Sa se reyalite, mezanmi. Lè sa a, tout pwoblèm ap vini. Bondye pèmèt pou nou toujou mache, pou nou toujou fikse atansyon nou nan Bondye. Dakò, mezanmi? Pa plenyen, pa plenyen sou tout bagay w ap pase, paske ou pa pral gen rezilta konsa. Ou bezwen kenbe fèm jiska lafen. E ou bezwen konnen ke tout pwoblèm w ap pase, Bondye ap pèmèt pou nou menm vin mache, ap fikse atansyon nou sou li toujou, jiska lafen, jiska jou ou va antre nan paradi lè apre ou mouri, si ou kenbe fèm jiska lafen. Gras a Dye. Demen nou va kontinye pale sou tout bagay sa yo. E demen, mwen vle pale sou yon bagay nou va genyen jodi a. Jodi a se jedi. E nou va, e va genyen yon sèvis ki rele Thérapie de l'amour jodi a, 8 è di maten, ak Renato, ak Christiane. Yo va ede nou pou nou rezoud tout pwoblèm sou lavi yo amourèz, sou lavi nou amourèz. Nan menm jan yo te rezoud, paske yo te pase anba yon gwo pwoblèm, yo prèske tonbe tou, nan menm jan Asaf, nan menm jan. Men poutan, e se te pwoblèm ki yo te pase sou lavi yo amourèz ki te fè yo jodi a ap anseye tout lòt moun k ap mache anba pwoblèm. Jodi a, 8 è aswè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm sitiyasyon w ap pase, si w te divòse, si w se selibatè, petèt w ap mache anba pwoblèm sou lavi amourèz, se trè enpòtan ou vin patisipe, ou vizite nan Tanp Salomon, jodi a, 8 è aswè. Dakò? Si w vle itilize lafwa entelijan, lafwa ki va fè w evalye, ki w va medite sou tout bagay sa yo. Si w fè konsa, tout bagay va soti byen. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non de Jezi. Amèn.